M genyen an la tout tan sa map rap la son sèl sponsor m te gen pou 6 mwa wi. Bonjou, bonswa entènèt, sa depan de lè wap gade videyo a. Nou konnen nou nan yon moman la kote kowona li menm li vrèman ap vale tèren, lap fwape. Nou menm ayisyen, se pran anpil prekosyon, toujou swiv konsiy yo, lave men nou souvan. Nou konnen gen yon grip tou, gen yon fyèv, m pa konnen si se kowona ki antre sou fòm sa Ayiti. Anpil moun gen grip la, kò kraze a. Antanke bon Ayisyen nou menm, bwè te fèy nou, nou konnen èsken se yon fèy ki bon anpil. E kontinye bwè te amè nou. E nou pral pati pou videyo jodi a. Nou ka remake l kè m pa twò kontan. Nou oblije fè yon ti pale de sa, men anvan nou antre nan manman koze a, n ap mande w si se premye fwa w ap pase sou chanèl sa, abòne, peze ti klòch notifikasyon an pou w ka jwenn tout sa ke n ap lage. Videyo sa se yon videyo kote nou menm nou pral pale de Fantom. Anpil moun konnen, nan rap kreyòl ki fè anpil bagay, k ap lite lontan pou l fè non. Nou gen anpil respè pou li, ke l gen anpil fanatik, anpil moun k ap swiv li. Men antanke yon modèl, antanke yon moun swadizan ki di l se yon rapè, ou gen tout fanatik sa yo, ou gen tout moun sa yo k ap swiv ou, ou gen yon piblik k ap swiv ou. M kwè nou te wè entèvyou sa. Antanke yon nèg ki di li tèmine, men mezanmi sa se pa deklarasyon pou Fantom ta ap fè an piblik kote tout moun ap tande. Kisa w voye fanatik ou yo al fè? Kisa w di fanatik ou yo la? Ou menm si w potko wè videyo a, nou pral fè w wè l. Nou pap kite w wè tout non, nou pral fè w wè yon ti bout nan videyo a, nan deklarasyon kote Fantom te di wi a 39 ans sa kote li ye a li tap kenbe zam sesi sela. Nou pral kite w viv videyo a, nap retounen. Di mwen menm m pap baw manti a 39 ans patizan tou wil map diw li 39 ans si kòmsi rap pat metem kotem ye a m te ayiti kòmsi pou map tann lè yo voye yon 50 dola pou mwen pou m pran 20 dola m tap kenbe zam menm jan tout nèg bandi yo kenbe tou wil m diw li m tap fè sa paske m pa ta pral dakò pou map gad manmanm kap pase mizè epi pou m chita map tann li banm 10 dola a 39 ans ankò nan. Bon, ann serye. Èske Izolan t ap fè yon deklarasyon konsa? Non. Èske Baky Popilè, Wendy, Franco Love, Roody Roodboy, kiyès ankò m te ka di, Blaze One, so pa t ap janm fè yon deklarasyon konsa? Fantom ap pran pòz tòg li, Fantom bon mwen m konnen yo pral rayi m. Yo mèt rayi m. Menm jan Fantom dirèk li ka di nenpòt sa l vle nan mikwo. Mwen menm tou m konnen nou pral rayi m map dil fantom fantom pwouve ke l sòt mwen mwen fin gade entèvyou sa m pa bay fantom respè m te konn ba li a mwen menm non m pa ba li l wa ka di m ou gen tout moun sa yo kap swiv ou pou w kanpe nan mikwo pou wap fè yon deklarasyon konsa valè lòt bagay ki genyen poukisa fantom pa di l ta pral vann dlo poukisa l pa di l tap fè chany poukisa l pa di li ta pral tcheke yon lòt travay pou l fè men se zam pou l kenbe nan men l. Mwen menm se pa foure bouch nan bagay ki pa regade m. Men on nèg konsa pa ka pa rayi Izolan pou siksè l vrèman. On nèg konsa pa ka pa rayi lòt rapè yo. Ou panse mal frè, ou panse mal. M pa t renmen jan w pale a brother. Izolan ap toujou pi wo pase w. Izolan ap toujou plen sponsò. Lè w se yon modèl, gen bagay ou pa di, gen moun k ap swiv ou. Kòman yon sponsò pral fè w konfyans pandan ke w ap vann, w ap vann imaj li epi pou w ap di vye pawòl sa yo? Yon sponsò p ap janm Pran w pou reprezante l vrèman. Fantom met granmoun sou ou. Ou fè non w deja, ou gen non, ou gentan Fantom deja. So gen bagay ou pa dwe di an piblik. Bagay sa yo ap kraze w. Ou kraze fanatik yo, ou kraze tèt ou an menm tan. Mwen pa t ap vin fè videyo sou sa. Mwen pa t ap vin pale sou sa. Paske m konnen gen anpil moun pral joure nan espas kòmantè a. Fanatik Fantom yo, men yo p ap admèt ke Fantom pa t dwe fè mòd deklarasyon sa. M konnen nou pral lapide m, pa gen pwoblèm, men verite a fòk mwen di l. Sa pa t dwe di nan yon entèvyou antanke Fantom ki fè non deja. An pasan kite m voye yon gwo kout chapo pou atis sa yo, paske n ap gen pou n fè videyo kote n ap pale de tout sou chanèl sa. E n ap big up Wendy ki nan, Rutshelle Guillaume, e Blaze One, Baky, Izolan. Nou konnen e chenmay la li rèd chaje anpil bèl atis so nou pap ka pran tan pou n site tout e gen anpil underground tou kap fè bèl travay so nou big up tout e nap di w rete veye paske chanèl sa pral gen anpil zen pral gen anpil bon bagay ki pral pale sou chanèl sa ret veye e pafwa tou nap vini avèk enfo de atis yo se atis yo menm kap gen pou ansanm avèm sou plato a so nou rete veye abòne abòne a chanèl sa mezanmi like pataje video nou yo. Si w renmen video sa w sot gade la fè m plezi menm jan ke map fè w plezi la ebyen pou fè m plezi wap sèlman peze ti bouton abòne a oubyen subscribe epi pa bliye like video nou yo. pataje l pou plis moun ka wè l. Sou chanèl sa Lovely Noël. Ayy.